Toujou nou ap fè lanmou ansanm avèk yon fanm, fò nou toujou tape. Lè sa fanm nan ap bon pou ti peyi. Bat fanm nan pa alamòd ankò. Apre 2, 3 jou, 4 jou, fanm nan fin abitye ansanm avèk tap sa. Ou konnen sa fanm nan pral fè? Depi w nik wè w ap fè bagay ansanm avè l, l ap di papi ban m tap. Fò nou fè medam yo respekte nou, pa bat yo, men nan lanmou an, n ap ba yo bèl tap nan dèyè. E se sa k fè m renmen fanm ki gen bonda. Ou konprann sa m di w la? Pi bon petèt lè wap fè lanmou avèk fi a, pou jan manyen fi a, pou jan manyen epi fè lanmou avèl, koupe di. Men kan il s'agit de tap la mesye mwen menm m pa apresye ditou. Petèt gen yon fi ou fin ap koupe l, wap bay tap monchè. Li pa gon fi ki pa fè w ankò. Men kan il s'agit lè wap koupe yon fi, byen manyen fi a, byen tòp tòp li monchè, men ki fè lakay l lap fè rèv. Sa w di a menn, m te di panse a li menm. Men, nan reyalite, m te fin kwaze ak yon ti fanm Pòtoprens menn. Lè m ap fòk manzè menn. Jis tan m ap fòk manzè menn. Manzè santi li pa anyen menm. Tout sa m fè li pa anyen. Misye di m jis si m te frape l. Ou konprann? Lè li di m frape l la, m pa konnen. Tou senpleman m ap doute. M ap di kouman frape l la. Se vrèman, lè l ap pale m di l frape l la, se li vin di m montre m. Li ti bèl montre m. Sa li ti bèl montre m lan, m di kisa l vle montre m sa? Kounye a se lè sa li pran men l, l ap montre m, l ap fè aksyon. Lè manzè ap fè m sa, yo m pa ba w manti, se nan yon lòt vi m ye menm. Nan reyalite a, vrèman, e pa tout fi k ap travay konsa, men fò w fè tout fi nan menm sans la. Paske ou pa konnen kisa k renmen l, kisa k pa renmen l, ou konprann? Se sa k fè tou mwen menm, m di, si m pa fè l, m p ap santi m byen. Men, an reyalite vre, Gregory se yon nèg m ka di w, m plis konte sou li, paske li, si l fè l. Paske nèg sa yo konnen enpòtans lafi, yo konn pase domèn nan yon pakèt fi. A di fi sa yo menm, nèg sa yo pase yo konnen tout prensip yo. Mwen menm, an reyalite, m se nèg Gregory, m konte sou li. Epi m p ap ba w manti la, tout fi, tap! Wi, bon fi. Eh mesye m ba l sa ok. Epi tou ka fè man. Wi. M ansanm avèk zanmi m yo la, m ap debat yon sijè ansanm avè yo. Men yo, gen youn nan yo ki pa konprann. M di l konsa, nenpòt fanm mwen ansanm avè l ap fè lanmou, depi nou rive nan yon moman, fanm nan, m tape fanm nan anpil. Fò m ba l bèl tap pou plezi a gen plis sans. Men nèg yo pa konprann, m ta renmen konn sila, èske sa rive sou ou tou? E bon, se avèk anpil plezi ke m chwazi entèvyou nan sèk lan. Bon, pou m byen di w, reyalite lanmou mande ke ou sipoze satisfè fi a nan tout entegralite. Paske chak fi gen yon nati, ou konprann. Gen yon fi, li gen dwa pran plezi l ladan l, gen yon fi ki pa pran plezi. Men otan de fwa ke posib pou satisfè madanm ou, li toujou enpòtan pou fè de bagay ke li pa t atann ke w t ap fè pou li. Paske eksitasyon mande sa. Paske gen yon moman fi a rive, se pa li menm k ap deside, se lanmou, se sa l ap fè a k ap enpoze l, ok? Li gen dwa rive yon moman, li di wi cheri, fè l pi fò, ale pi vit, ou konprann? M kapab di sa, madanm mwen konn konsa tou, pafwa, men m pa pral, gen pafwa l renmen l slow, gen pafwa tou, ok, sa se konsa, men m pa konnen pou nou menm, men pafwa li mande l, pafwa tou, li pa mande l. Ok. E madam, kisa w te ka ban nou kòm yon, bay patnè a kòm yon konsèy ke li poko janm konprann toujou? Bon, mwen menm, depi m rive nan yon moman, li pa tape m, m pa santi m alèz, fò l ban m tap. E se si se gwo tap. Sa.